Mezanmi yo, kijan nou ye? Èske nou pa remake sè dènye tan, atis nou yo pa resevwa apresyasyon ke yo ta sipoze resevwa a? Nou konn sa k fè sa? Ebyen paske nou pa konnen ki kantite efò yo fè pou yo ba nou kalite bèl sèvis sa a. Kèlkeswa nan nenpòt domèn ke atis la ap evolye, li gon yon pwosesis, li gon jan li kòmanse, li gon jan pou l fini. Nou pa okouran. Si nou te konnen, m si nou t ap ba yo love la, pa vre? Ebyen, se pou sa Tizè pote pou nou tout etap yo. Lè m di nou tout etap, tout etap kote atis lan kòmanse ap reflechi kijan l pral mete èv lan sou papye. Sa pral depann de ki atis li ye. Si se yon atis potri, kijan l ap kòmanse. Men tout bagay lan kòmanse la. Enspirasyon an. Nou pa konnen ke se yon travay ki difisil. Tizè ap vin di nou. N ap envite anpil atis. Yo chak fè esperyans pa yo. Yo chak gon jan yo gen enspirasyon pa yo. Yo chak gon jan yo akouche, yo delivre pou nou menm nou ka vin renmen sa y ap fè a. Enben mezanmi, lè yo fin fè kalite bèl èv sa a, lè yo vin eksplike nou ki mizè yo pase, paske yo pase mizè, se pa bagay ki fasil li ye non. Yo pase ti mizè yo pou yo vin remèt nou bèl bagay sa a ke nou renmen an. Chak fwa nou resevwa yon atis, li menm l ap ba nou ki wout li te pase. Sa enteresan, pa vre? Enben, swiv nou. Non, konsè Tiny Desk la, se te yon gwo, gwo opòtinite. Nou t ale jwe pou Global Fest New York. Epi yo fè yon kolaborasyon avèk NPR. Epi nou tou pwofite. Se ke mwen, yon bagay kòmsi ki vrèman enpòtan mwen, se eritaj. Kòmsi, kisa m jwenn, kisa m vle kite dèyè. Se pou sa nan entwodiksyon an, se pitan m nan ki entwodui m. Epi kounye a m kontinye avèk band nan. Sa te vrèman enpòtan pou mwen paske si se pa te eritaj zansèt yo kite, patrimwàn yo kite, m pa t ap gen idantite. M pa t ap, non sèlman m pa t ap gen idantite, m pa t ap konnen kisa m ye, m pa t ap gen opòtinite pou m fè sa m ap fè a. Pa egzanp, gen anpil moun m ap pale de Antonor Firmin ki soti Okap. Moun gen, lè m al o Brezil, moun yo pa vrèman konnen, kòmsi se misye ki al fè premye konferans afwo ki pral bay sa nou rele Inyon Afrikèn nan. Misye al fè l an 1900 a Londres. Misye vin anplwaye anpil lòt entelektyèl nwa ansanm avè l ki pral bay. Misye enspire Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop se yon antwopològ, ejiptològ ki pi respekte atravè lemonn. Misye gen inivèsite ki fèt sou non l Dakar. E Anténor Firmin se misye ki premye antwopològ nwa. Ou konprann? Misye tèlman travay kòmsi pou pale de kontribisyon nou menm nan limanite. Gen anpil moun ki pa konnen seri de bagay sa yo. Kòman moun sa yo, kòmsi toujou ap travay antanke o nivo afwodesandan, ki enpòtans, ki sa nou apòte pou limanite. Moun yo pa konnen sa. Mwen m toujou kòmsi sitou nan lòt kote, se si ke anpil Ayisyen konnen sa. Men kisa nou menm nou kontribye, mwen m twouve sa vrèman enpòtan kòmsi nou pataje jan de mesaj sa yo. Yep, yep. Bon, e, piske nan bon moman an, an konklizyon m ka di se, m dedwi ke se karyè w, men ki pi move moman ke ou ka raple w ke nan karyè w kòmsi yon moman ou pa ta swete reviv ankò? Non, se ke m toujou wè seri de moman sa yo, tout bagay sa yo se eksperyans. Li gen dwa yon bon moman, move moman, mwen bon. Mwen m panse kòmsi se yon opòtinite pou w ka aprann. Tankou gen seri de kote pa egzanp, ou gen dwa rankontre sa yo kòmsi rasism. Men lè m rankontre rasism la ki ka dirije vè mwen menm, oubyen vè tanbourinè m nan ki se ayisyen, lòt moun yo se kanadyen, mwen se yon opòtinite li ye pou mwen, pou lòt moun yo ki kanadyen ki pa konprann sa sa vle di rasis la, ou di mwen rasis sistemik la, m tou pran trident sou li. M di mesye, men sa nou ka, men si nou ka dedwi de eksperyans sa nou sot genyen an. Men se ke m pa vrèman kòmsi. rete sou seri de bagay sa yo. M konnen bagay sa yo fè pati de karyè mizikal nou. Men m toujou rete fokis sou objektif la, kòmsi ann ale vè lavan, an nou kontinye fonse. Monchè, ou konn sa m ap gade la? M pa konnen non. Monchè, enben se sa, wè, egzakteman sa m pral di a, e li menm ke w ban mwen la. Lè m ap fè entèvyou la, m wè kòman Vox poze, serye, ap reponn kesyon. Moun yo pa konn lè kamera etenn, ki tray moun pase. E sa m ap gade la, m di kèt mesye, m pi pito Vox entèvyou a menm. Wè, Manno, wè, menm Manno pa ka, wè, Manno pa ka kenbe kò l dèyè kamera la. Pase, yon moun ki poze la, l ap poze se yon moun pezib ki la. Èske nou konprann? Enben, detwonpe nou, pa gen sa pyès. Paske lè kamera sa etenn la, moun antrave. Men se bèl enèji. Ah, ok, e, men ki, èske gen yon atis ke ou ta renmen travay avèk li ke w poko fè sa? Monchè, men atis m poko travay avè l, m poko fè sa. Monchè, depi lè ou fè m rankontre Manno Beats, se an 2016. Depi lè sa, lè m fin di misye, m ap fè yon kontra Photonix la wi. Misye di, ou menm, kisa w ta renmen nou fè? M di yo, m ta renmen nou fè yon kanaval ansanm. Jis kounye a m ap tann. Misye poko mete w sou kanaval la non. Ah! Manno Beats ban m tout bagay, sèl kanaval. Sèl kanaval. Ah non, non, men, non, gran, la, kounye a la nan tèt mwen, m pa ka di w kòmsi yon moun espesifikman m gen nan tèt an, paske m toujou vle fonksyone pa rapò a enèji. Kòmsi gen seri de moun, pa egzanp, ou gen dwa wè moun nan swa sou Instagram oubyen sou YouTube, epi lè w rankontre moun nan yon studio, enèji a pa pase. Enèji a pa menm. Ou konprann? So, e eksperyans sa m genyen an, e pou sa m toujou rete avan, bon m rankontre moun nan pito. Epi gen seri d'atis, ou pa menm panse ou pral travay ansanm avè l, ou annik wè l, ou konekte ansanm avè l, epi li parèt byen natirèl. Ok. Mwen se sa ki pi enpòtan mwen se vrèman koneksyon ki pi enpòtan mwen. M wè sa k fè m poko sou mizik Vox la wi. Fò m travay sou enèji a. M poko, m pa travay ase sou enèji a. Hein, m fè manti? Ou pran m la, ou pran m la. M misye. Monchè, mwen renmen kòmsi enèji. Paske depi m bò kote ou menm avèk Manno, toujou gen bon enèji. Wi. E m ap salye sponsor show a tou ki se Hancy Love, paske se frè pa m. E se nèg ki temwen sa m sot di la a, afè e sitwayen pezib sa, tout moun panse se yon sitwayen pezib ki la a, pa gen bagay konsa. Èske Vox nan enspirasyon li, gen de lè li konn enspire yon bagay epi enspirasyon an ale, men lè sa a fèt, kisa w fè pou rekipere l? Oubyen, èske sa janm rive ke w rekipere l? Wi, wi, li konn rekipere, men sa m vin aprann, se ke tout bagay rive nan tan yo sipoze rive. Sètadi, m gen dwa te gen yon enspirasyon il y a quelques années. Epi, m vin pase sou li, lòt pwojè, lòt show tounen, sa vin ale. Epi apre l tounen. Sa vle di la, kounye a la, m pa vrèman kòmsi si m al gen yon enspirasyon, al kouri de yon bagay pou m ka pran l. Oubyen menm o nivo travay. Kòmsi m gen dwa fin konkli yon travay, paske m panse kòmsi se sa nou di an anglè se journey. Kòmsi se pa destinasyon an. Kòmsi sa n ap fè la, se yon pataj n ap fè. Pa egzanp, mwen menm kòmsi menm si fen an nou pa wè l, sa n ap fè la, li gentan, pou mwen, li gentan sifi. Se menm jan m te di Manno n ap fè Akouna, m di menm si Akouna pa ta soti, oubyen l pa ta genyen pri, mwen menm pèsonèlman m gentan satisfè. Ou konprann? So, se konsa m wè l. Yon lòt anekdòt m ka pataje avè w pa rapò a sa, pandan m Lenbe konsa, li te bò kabann, bò zòn minui, inè di maten. Epi m tande apeprè, mwen m rete tou prè bò asfalt la. Epi gen yon, m tande pye, men se yon beat. Ch, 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 ch. Kounye a Manno pral di bizango. Men, se ke, mwen m tande pye yo, epi kounye a m ap bat, m di, kèt mesye! M di m ta renmen kreye yon melodi sou li. Epi tout bat m ap bat pou m bay li, m pa ka jwenn li. Men aprè, lè m vin chita m ap travay ansanm a Manno sou yon lòt, yon beat rasin, melodi a tounen nan tèt mwen. Ou konprann sa m vle di w? Men se sa, m toujou rete kwè kòmsi chak bagay fèt lè l dwe fèt. Ou konprann? Kòmsi se kontinye travay, kontinye rete motive sou li, men pa a tou pri. Enben, nou gen lòt toujou wi. Chaje lòt k ap vini. Chaje k ap vin di nou kijan yo fè, kòman yo te pase pou rive bò sa ou menm ou renmen an. Kontinye swiv nou.